Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè wap swiv ti bout videyo sa. Ebyen vini sou paj la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou vin ba ou lis atis ki tap bat pou jete Wendyy King ou dimwens detwone King nan, men yo pat janm rive fè sa. Gen nan yo ki abandone apre ke yo vin rann kont ke Wendyy King ka detwi karyè mizikal yo avan menm ke l te kòmanse. Men gen de bagay pou nou konnen, gen enterè piblik ak anvi popilè. Donk lè yon moun anvi popilè, se lè underground fenk ap vini, li chwazi bif yon gran atis ou dimwens pou l ka fè hit. Men lè n ap pale de enterè piblik, n ap pale de gran atis ki te deja la deja, ou dimwens moun te gentan konnen, epi ki chwazi bif yon underground ki wè k ap vini, kòmsi nan fason ke underground sa li menm ap vini, li pral pran anpil moun. Donk gran atis la chwazi bif underground sa. La, n ap pale de Fantom avèk P-Jay. P-Jay avèk Fantom pa t bif Wendyy nan yon kad kòmsi pou yo te ka popilè. De nèg sa yo te gentan gen hit nan men yo. Men yo te chwazi bif Wendyy fason ke Wendyy t ap vini an, yo wè Wendyy ta pral pran anpil moun, yo chwazi bif Wendyy pou sa. N ap pale de Master Brain lè n ap pale de anvi popilè. Nou wè underground ki ap vini e ki anvi popilè, li chwazi yon lòt nèg ki gen plis enfliyans pase l nan HMI la. M panse ke videyo sa pral vrèman enteresan pou nou, donk enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avè m. Men gen yon fason w ka ban m love la pandan m ap ba w love la nan ti bout videyo sa. Tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade anba de paj la epi peze ti klòch la pou w pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral post trè byento. Se sèl fason w ap ka sipòte m pandan m ap ba w ti bout videyo ki trè trè enteresan. Mwen kwè ke w fin abone kounya. An nou antre nan anvi popilè. Gen anpil ti atis ki t ap bif Wendyy King, men kiyès ki te gen plis enfliyans sou li se te Master Brain alepòk. Te gen yon epòk, Master Brain te konsakre tout tan l pou l t ap bif Wendyy King. Men nan bif sa, Master Brain pa t janm jwenn yon repons tab paske Wendyy King pa t janm fè l repons a tout mizik ke l t ap lage sou Wendyy King, jan nou konnen l lan, medam mesye. Enben Master Brain li menm pa itilize enèji l ankò, li chanje fason pou l rap, li fè yon rap konpa. Jan n ap gade l, Master Brain, nou gen jounen jodi a anpil moun konnen. Si l te rete nan bif Wendyy, m garanti nou pa gen tout moun sa yo ki t ap konnen Master Brain nan epòk sa ankò. Men pa bliye Master Brain te gen anpil vibe. Alepòk Master Brain te ap rape, li te gen ti fason l te ka speed, Master Brain te vrèman gen flow, men Wendyy King pa t janm reponn li paske li te wè ke Master Brain pa t fè pra pou li. Donk Master Brain chanje stil li, li fè rap konpa, enben jounen jodi gad yon Master Brain nou gen. Donk nou pa ka pale de atis pou nou pa pale de Master Brain, nou konnen ke Master Brain li fè anpil nan moman ke n ap pale a la. An dezyèm pozisyon nou gen enterè piblik, la n ap pale de P-Jay. P-Jay te deja fè hit avan ke l te bif Wendyy. Se te nan yon mizik Level, anpil moun di ke bif sa li menm te kòmanse. Te gen 3 atis sa yo sou li ki te Wendyy, Baky, epi P-Jay. Chak nèg yo t ap pase nan yon fason kòmsi pou yo te kontanple tèt pa yo. Baky te pase, li te vante tèt li, Wendyy pase, li vante tèt li. Enben P-Jay li menm sa li te fè, li te pran toule 2 nèg yo, li te bif yo, e se la bif sa li menm li te kòmanse. Nou konnen ke gen yon epòk, a chak lè P-Jay lage yon mizik li bif Wendyy, Wendyy fè l repons. A chak lè Wendyy lage yon mizik li bif P-Jay, P-Jay fè l repons, se konsa bagay yo te ye. Men kiyès nou te ka di k pèdi nan bif sa? Enben se te P-Jay, piske P-Jay te fè yon bon tan nou pa t janm tande l nan HMI la. Malgre l te retounen li lage albòm, m garanti nou albòm sa pa t tèlman mache pase sa, tandiske Wendyy li menm te kontinye ap kraze HMI la ak kèk bèl mizik tankou Dekontwole. E apre mizik Dekontwole sa fin soti, sa te leve firè lakay Fantom ki t al mennen envestigasyon pou l fè konnen ke Wendyy King pa gen anyen nan tèt li, se mizik fransè l ap vòlè tradui an kreyòl bay moun yo. Ban m di nou ke Fantom pa t bif Wendyy nan yon kad kòmsi pou l te chache hit. Fantom te deja gen hit nan men l, men sa se enterè piblik, li la deja, li pa ka kite yon ti underground vin pase pou ap domine HMI la nan men l. Se fason sa ke Fantom li menm li te pale avèk Wendyy. M pral mete yon ti bout videyo kote Fantom ap di me se kopye Wendyy kopye mizik la pou n ka tande tout bagay nèt. Epi di nèg yo fè mizik ki orijinal tande, sispann vòlè mizik fransè vin bay ayisyen tande. On est sur les nerfs. Nèg yo ap vòlè mizik blan vin bay, vin re chante l ba ou an kreyòl Ayiti la. Epi fè teyat menn. Yo jere sa, jere sa, di yo jere sa, di yo jere sa. Epi kontinye ba yo. Rapè fransè sa rele Joke, nèg ki fè mizik la. So, al gade l, m konseye nou al gade misye epi n ap konprann ba yo. Ou vle ba yo fè yon tande yon ti bagay? DJ KBZ la, li vin ba nou fè yon tande. Nan kay la, nan kay la. Men nèg yo pa orijinal menm. Nèg yo pa orijinal menm. Mesye kanpe anfas atis epi y ap kopye mizik. Y ap vòlè, kopye, vòlè mizik la vin remanye, vin tradui l bay Ayisyen kòm yo panse tout Ayisyen. Jan nou sot tande l lan, se konsa ke Fantom li menm li te pale, fè konnen ke Wendyy se mizik atis etranje yo l ap pran, tradui an kreyòl pou te bay fanatik li yo, Wendyy King pa gen anyen nan tèt li vrèman. Li di ke Wendyy ap toujou ret yon ti underground jan nou sot tande l lan, medam, mesye. E m garanti nou, lè mizik Dekontwole sa te soti, se pa sèlman kèk atis ki te dekontwole, men se te tout pèp la, paske kote w te pase, ou te tande Dekontwole. Medam mesye, m panse ke se sèl Fantom nan tout atis ki t ap beef Wendyy ki pa t janm rive met ajenou devan Wendyy King jan nou konnen l lan. Èske nou sonje lakou Kanada, lè Fantom avèk Wendyy t al pèfòme, Wendyy t ap pèfòme, lè l ap di Wendyy, anpil fanatik Fantom t ap di Fantom, kèk grenn fanatik Wendyy ki t ap di Wendyy, but se sa k fè Wendyy te vin fache e t al di yon bagay ki te fè fanatik li yo kontan anpil. M pral ban nou gade ti bout videyo sa, l ap vrèman enteresan. Sa rive nou, Fantom peye nou, Fantom peye nou pou n rele. Fantom peye nou pou n rele. N ap tande nou di Wendyy! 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 Yo, poze, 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 poze. Oh, oh, oh. Yo, yo, Sonny Mix, Sonny Mix. Kouman sa? Kouman sa? Kite yo, kite yo, kite yo. Fini, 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 fini. Kise Montréal! Moun Fantom yo ap rele Fantom, moun Wendyy ap rele Wendyy. Men genlè gen plis moun pou Fantom. Kounya, kounya, si li fanatik Wendyy la, fè mwen tande n ap kouvri moun sa yo. Wendyy! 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 Poze, poze, Sonny Mix, poze, poze. Anmwey! Ou konn sa k pral fèt la? Ou konn sa k pral fèt la? Fanatik Fantom yo, poze nou, poze nou. Fantom la, li poko ale. Nou pral wè kiyès ki king nan. Fantom, si w gen kran, monte stage la, pran yon mikwo. But nou sot tande kòman tout bagay te ye, Wendyy King wè l t ap imilye anpil, li deside mande yon Fantom fas kare sou stage la, enben Fantom li menm pat parèt e sa te fè anpil fanatik Wendyy te plis kwè nan Wendyy e te vin ap rele Wendyy an foul kounya medam mesye. Men èske nou panse gen anpil atis m pa site non yo ki te tonbe wou devan Wendyy King nan ou di mwens ki te mete ajenou devan Wendyy but Fantom rete yon onorab, yon papa medam mesye, Wendyy poko ka detwone Fantom but se la nou rive nan fen videyo sa, m swete ke l te fè nou plezi, n ap wè ankò but yon sèl fason w ap ka sipòte m se pataje videyo sa, mete yon like, abone epi kite yon kòmantè, l ap enpòtan pou mwen anpil anpil. Tchaw tchaw m ale, n a wè ankò nan yon lòt videyo.